Yo, men, kèt, men, solèy la cho wi, papa. Monchè, ou pa gen kòb sou ou, men. Ou pa ka monte Windows konsa non, apa. Wout la long wi, frè. Yo, ou konn sa k pase, frè? M pa gon pèso sou mwen, m pa gon pèso sou mwen. Kèt, men, nou pa ka bloke la konsa non, men, paske, yo, solèy la rèd epi nou ret anpil wout la wi, men. Ah, sa vrèman rèd wi, men. Kèt, men. Yo, kòm nou tou prè travay Don Gio a la. Kèt, genlè sa m ta fè m te ka. Kot Don Gio a, m pa ka rantre, men. Pou ki rezon, gon nèg m dwe on kòb anndan. Gon nèg m dwe on kòb anndan. M pa vle nèg la wè m pase m poko gen kòb pou m peye misye. Ou wè sa m ap di w la, men? M t ap voye w kot Don Gio a pou misye te ka ba w on 50 pèso. Oh, e vre? Ki bò travay Don Gio a ye la? La, men. Ki travay l ap fè? Ou frekan anpil wi, men. Kòman ki travay misye ap fè a? M ap voye w kot on moun w ap mande m ki travay nèg la ap fè. Ah, e pa anyen, monchè, m mande w ki travay nèg la ap fè. Yo, ou toujou bezwen konn ki travay, ki jan de travay nèg ap fè pou w ka kritike. Yo, men, bagay yo pa fèt konsa non, frè. Ki bò travay la ye? Yo, travay la e la li ye, men. Di Don Gio voye 50 pèso mwen pou m ka peye machin, men. Bagay sa yo. Don Gio ap jere w, men. Yo, m ap tann ou la, fè rapid wi, men. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, m ap. Ok, frè, m ap tann ou. Don Giro! Don Giro wi! Don Giro! M ap rele misye, misye fè kòmsi l pa tande. Don Giro! Ok, talè m ap vini, tann mwen. M ap vini talè. Sa k pase w? Sa k mennen w la menm? Yo, sa m wè la, m pa konprann non, menn. Kòman w pa konprann nan? Yo, ou fè m wont wi, frè. Nan ki sans sa k fè w di m fè w wont lan? Gade tenten, mesye! Ou pa wont ou kite Ayiti pou vin la, e sa w ap fè? Kòman sa m ap fè a? E pa travay ou wè m ap travay? Hey, gade yon tenten, mesye! Nèg la vin jwenn m ap travay, li di m li wont, li wè sa m ap fè. Ou kenbe m nan masisi, ou kenbe m nan vòlè? Sa k pase w? Sa k pran w la? Yo, lè m panse m te Ayiti, m te panse m ap parèt la, m ap vin jwenn w ap travay sou yon kès. Poutan se sa w ap fè la. Yo, ou prefere w te ret Ayiti, ou te ka fè l Ayiti menn. An, ou fini lekòl, sa diplòm sa itil ou menn? An, pou vin fè sa la? An, lè w desann Ayiti, tout moun pran w pou yon pakèt bagay. An, w ap byen pase, w ap moutre moun ou gen kòb, w ap ouvè kò w. M panse se yon bagay ou te ye wi menn. Gad on tenten! Te m di w, te m di w yon pawòl. M twò frekan anpil, m twò pèmèt anpil. Ey! Talè, fò m ta fè foto. Gade. M twò frekan anpil, m twò pèmèt anpil. Ou pa bare m nan masisi, ou pa bare m nan vòlè. Travay ou wè m ap travay, hein. Pou m fè fyète tèt mwen, pou m fè fyète fanmi m. Kounye a pou w di konsa ke bagay, gade ou konn sa k ap pase? Pa janm pèmèt ou di m bagay konsa ankò, tande. Menm vòlè k ap vòlè li gen fyète pou l mache. Masisi k ap fè masisi li gen fyète pou l mache. Bon mwen m ap travay pou m fè fyète tèt mwen, pou w kanpe pou w di konsa ou wont pou mwen. Nan kisa w kanpe w wont la? Hein? E sa k fè m santi ke moun Chili, moun Brezil dèfwa, moun ki Chili a k ap keyi tomat la nou fè l santi l pa gen valè. Moun ki Brezil la nou fè l ap travay konstriksyon an san fyète. Tandiske nou menm ti jèn ayisyen, se de sa nou viv. Lè nou Ayiti moun nan fè transfè al voye fich la ba nou, nou pran kòb la, epi nou menm ankò k ap kritike l. Yon ti jèn ayisyen ki kite Ayiti, nou fè l wont tèt li pou l ta fè yon seri de travay. Tandiske lè yo kite Ayiti, yo fè travay la nan lòt peyi. Misye voye m kote w pou te kapab ba l 25 peso pou l pran machin. E pa vre, e pa vre, l pa ka voye w vin kote m pou m ba l 25 goud. E pa vre. Pou l voye w vin kote m pou m ba l 25 goud, epi w ap kritike m pou travay mwen pa ka ba li l ou menm. Hein? Men m twouve w pèmèt anpil, m twouve w frekan anpil, fò w te ka ba l 25 goud la. Fò w te ka ba li l. Fò w te ka ba l 25 goud la, m twouve w frekan. Epi e pa de 25 goud ou vini non, m siye de 50 goud. Pase si nou de nan lari, nou beze pasaj, m pa kwè se li menm k ap beze pou l peye machin. Fò l ta peye pou tèt li, fò l ta peye pou ou. Men sèlman pou tèt m p ap peye w ni pye w ni bouch ou, m ap sèlman ba w 25 goud. Ou konprann, m ap ba w sèlman 25 goud, m p ap peye w ni pye w ni bouch ou pou sa w sot di a la. Paske w frekan anpil. Wi men. Ayiti men. Chès wap bay li bay l ou fini baz. Nou menm k ap kritike moun an Ayiti a dèfwa nou konn pi mal. Nou konn pi mal ke moun n ap kritike a. Afè sa w ap fè a menm. M ap ba w 25 goud la, pa di epi yo a bouch ou m peye w. Pawol. Ou wè m gen plis kòb. Men pou m te kapab peye w avèk bouch ou. Chè pa mwen non papa. 25 goud. Kèt, andedan, kot misye menm? Piti sa yon piti ki tèlman konplekse menn, menn. Lè w gade, ou wè, de travay li wè nèg la fè l ap pale nèg la a mal wi menn. Ou gen pou wè sa wi, wi. E nèg ki konplekse, lè w gade, gade misye, nèg la wè machin nan. Poutèt Ayisyen gon defo lakay yo. Yo toujou ap gade moun sou aparans menn. Yo, dat sa, dat sa m ap tann misye la. Se pa anyen non apa, se pa anyen non apa. Men non apa. Misye gon bagay l ap jere wi menn. Ebyen sa n ap fè, nou prale menn? Monchè, gon pwoblèm wi apa. Ki pwoblèm menm? Ou konnen apa menn. E sèlman 25 peso a sèlman depi maten Don Jiro gen apa. Pa fè m bagay konsa, kòman w fè m sèl 25 peso? Yo, travay Don Jiro ap fè bòdè menn. E travay misye fè kòb ladann wi menn. Misye fè kòb wi bòdè menn, kòman? Monchè gen lè w pale w mal avèk misye ki fè misye voye 25 peso. E 50 peso m te voye al mande Don Jiro. Don Jiro pa t ap janm voye 25 peso. Monchè, e pa pale mal non apa, e pa pale mal non menn. M annik di nèg la men sa m panse misye menn. Gentan panse yon pakèt bagay menn. Paske ou wè sa misye ap fè la menn. Ou wè lè misye ap desann Ayiti ou wè l ap fè gwo bagay yo. Travay ki bay misye kòb wi menn. Misye ap fè kay li an Ayiti menn. E travay sa k ba li. Misye peye kay pou madanm li Ayiti. Ah e pa anyen m te di nèg la menn. Kay epi kay la ap fèt menn. Epi l ap peye lwaye kay Sendomeng ankò. Sa l ap fè a blòdè menn? Yo! Ah m twò frekan anpil menn. Ah e pa anyen m te di nèg la monchè. Antoulèka kòm se 25 pèso blòdè m bo misye voye ban mwen menn. Degaje w frè m, e sou moun ou k mete w la frè m. Antoulèka menn m ale. Ah menn. Egzanp sa montre nan lavi pa janm pè moun k ap kritike w. Souvan, moun k ap kritike w lan konn pi mal pase w. Pa janm santi w wont de sa w fè ki pozitif pou gen vi w. Men wont pito si w pase 10 an, 15 an ou stil rete nan menm plas la. Sonje travay se yon pati nan bifè lavi a. Pa viv pou moun, just viv pou tèt ou. Gen bagay moun di w se pou anpeche w pa avanse. Pran tout kritik kòm opòtinite pou vanse.